Jeda sot òganize yon bèl konferans deba, di nou kòman sa te ye. Mwen salye chak grenn moun k ap tande nou epi k ap gade nou. E mwen se Evelina Briseus Coriolan, kowòdonatris JEDA, ki se Jeunes Engagés pour le Développement d'Haïti. Jodi an nou te nan Ben's Palace kote ke nou t ap komemore istwa seremoni Bwa Kayiman ki te fèt 14 dawout. 14 au 15 dawout, se te yon bèl evenman ke zansèt yo te goumen jodi an pou nou kapab kanpe avèk fyète, pou n fyè pou n di ke nou se yon pèp ki lib, nou fyè pou nou di ke nou se Ayisyen gras avèk dat sa a ke zansèt nou yo te mennen bèl seremoni sa a pou nou te kapab vin debouche sou endepandans peyi a. Nou te wè plizyè moun ki te prezan, èske ou estime ke mesaj la travèse yo oubyen enkilke nan tèt yo tou sa? Wi, mesaj lan travèse yo, sitou gen anpil moun ki te pami nou, ke nou fè ti pale avèk yo, ki di ke yo pa t konn anyen sou seremoni Bwa Kayiman an. Donk, gras avèk Toto Tanbou, nou, li te di anpil bagay, e nou menm nan JEDA tou, nou te pale, nou di anpil bagay ki kapab fè moun yo gen yon ide jodi an, yo kapab pale de seremoni Bwa Kayiman. Se pa dènye fwa, n ap kontinye chak lè dat la rive pou n. Non, se pa dènye fwa. Se pa premye fwa tou, se chak fwa ke nou gen yon dat nan peyi a ki make yon evenman, nou chwazi fè yon aktivite pou nou kapab aprann jenès lan, aprann piblik lan an jeneral pou nou di yo kisa dat sa a reprezante pou peyi nou. Kòm yon jèn òganizasyon, nou wè k toujou ap fè dè aktivite. Èske nou konte kontinye kontribye nan avansman jèn yo? Sitou sosyalman. Wi, wi. Se youn nan rèv nou, youn nan pwen ke n ap goumen, nou travay sou li anpil nan moman yo. Nou vle pou jenès lan, pou yo mete men nan pat lan, pou nou kapab chanje sa ki gen pou chanje. Paske nou wè jan peyi an prale la, li mande anpil sakrifis, li mande anpil devouman. Donk nou menm jenès ki nan JEDA, nou deside pou nou chanje bagay yo, nou di, n ap mete men nan pat lan pou nou kapab chanje sa. Se sa k fè w ap wè JEDA gen anpil aktivite ke li mete sou pye. Le pli souvan se aktivite ki gen rapò avèk sa, ki gen rapò avèk konesans sitou. Malgre difikilte, nou wè JEDA toujou kanpe. E kote nou jwenn sous de motivasyon sa yo? JEDA toujou kanpe gras avèk kèk sponsò ke nou konn jwenn. Epi gras avèk mwen, gras avèk mari m ki toujou la, ki toujou kanpe pou reyalize tout aktivite sa yo ki gen pou fèt. Kounye a, ki mesaj n ap voye bay jèn yo, sitou nan kad aktivite sa yo? Nan aktivite sa yo, nou ankouraje jenès lan chak fwa yo wè JEDA lage yon envitasyon, fòk yo plis mobilize pou yo kapab vin aprann, pou yo kapab vini pou yo mete men nan pat lan, pou nou kapab rive fè chanjman sa nou bezwen fè a. Men nou fè entegrasyon? Wi, nou fè entegrasyon, paske nou ouvri pou tout moun. Nou pran timoun, nou pran jèn, nou pran granmoun. Nou pran timoun, depi timoun nan kòmanse gen 6 an, nou pran l, nou travay avèk li, nou kòmanse fè edikasyon pou yo, nou fè savoir vivre pou yo, nou fè timoun, ti jèn yo tou, nou fè kou pwofesyonèl pou yo, nou montre yo fè zong, nou montre yo fè penyen, nou montre yo enfòmatik, nou montre yo anpil bagay ki kapab itil yo demen. Jodi a, gen yon pakèt jèn ki lage nan lari a, ki antre nan move zafè. E mesaj la se kisa pou yo? Mesaj lan se pou yo mete tèt yo an plas, paske se yo k avni peyi an, se yo menm ki pou goumen pou yo chanje tout sa k gen pou chanje, e avèk fyète ke zansèt nou yo te goumen pou nou, nou menm pou nou leve pou nou chanje sa. Mèsi.